Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs et bienvenue lan Robert Show. Apre Papa Bondye nan syèl la, se yon fi avèk yon gason ki pran responsablite yo, yo antre an relasyon seksyèl e yo fè yon pitit. Sa fè de yo, la segonn ke pitit sa a sòti nan vant manman l, sa fè de yo yon papa ak yon manman. Nou pa tèlman bezwen pale de koze manman, paske tout moun konnen atravè lemonn ke li trè ra pou w jwenn ke yon manman se yon move manman. Tout moun konnen kijan manman toujou sansib pou pitit yo, kijan manman toujou pran swen pitit yo e fè tout sakrifis pou pitit yo, e finalman, an nou di, ranpli devwa yo anvè pitit yo. Sepandan, nan ka papa, malerezman, se pa toujou le ka. Gen anpil bon papa deyò a, e mwen kwè ke mwen se youn ladan yo. Men gen anpil move papa tou. Gen anpil papa ki pa konnen wòl yo oubyen ki pa anbrase wòl yo. E se plis de sa ke nou pral pale. Pataje, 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 Robert Show. Ebyen vwala. Wòl papa a se yon wòl ki sipoze la toutotan w ap viv. Toutotan w ap viv, ou se papa Jan, ou se papa Jan. E menm apre lanmò ou, listwa, si yo gen pou pale de Jan, y ap gen pou di menm 100 tan, 200, 300 zan, 500 zan apre, yo gen pou di ke Jan se te pitit Jak. Donk, afè papa, jan m di an, se de papa m ap pale. Donk, afè papa, se pa yon wòl ke w genyen pou yon ti tan. Se yon wòl ke w genyen pou letan, pou letènite. M kapab di nan sans sa a. Gen anpil gason, oudimwens, lè m di anpil la, m p ap pale de pousantaj, mwen espere ke se pa pifò gason, paske si se ta pifò gason, li t ap ekstrèmman grav. Men kanmenm, gen anpil gason ki nan moman ke yo pa avèk yon fi ankò, ke se madanm yo, ke se jis manman pitit yo, nan moman ke yo sòti lan vi dam sa a, yo sòti lan vi timoun nan tou. Sa sensèman se yon bagay ki ekstrèmman grav, ke mwen kondane fèmeman. Bon, mwen m ta pran tout swadizan papa sa yo, m kale dèyè yo, m mete yo lan prizon, si m te gen pouvwa. Paske timoun nan pa t mande pou fè li. Ankò yon fwa, se ou menm avèk yon fi ki pran gwo responsablite sa a, antre an relasyon seksyèl, epi 9 mwa apre yon timoun fèt, ki fè de ou yon papa, yon manman, se yon gwo angajman ke li ye, ki pa limite a relasyon ou avèk fi a. Sa m vle fè n konprann, se ke ou separe, menm lè w separe avèk yon fi, ou toujou papa, ou sipoze trè prezan nan lavi pitit sa. Ou sipoze kontinye yon modèl pou li. Ou sipoze toujou enterese de timoun nan. E sa k pi enpòtan, ou sipoze toujou vle sa ki pi bon pou timoun nan. Ou separe avèk yon fi, manman timoun nan ap toujou manman timoun nan. Ou pa gen dwa, pa egzanp, ap pale, li pa fè sans pou ap pale manman timoun nan mal a timoun nan, e dayè a nenpòt lòt moun, paske èske ou menm ou ta renmen moun pale manman w mal? M sipoze ke non. Donk imajine, ok, an nou di mwen menm Richemond Robert, paske m toujou renmen pran pwòp tèt pa m an egzanp, e mwen divòse, men mwen pa janm pale ansyen madanm mwen mal a pesonn, ni m pa menm aksepte ke moun pale ansyen madanm mwen mal. Poukisa? Paske l se manman Richemond Junior avèk Anniz. Menm jan m pa ta renmen moun pale manman pa m mal, m pa ta renmen yo pale manman Richemond Junior avèk Anniz mal tou. Se nòmal. Donk, kijan mwen menm sa m pa ta renmen yo fè m lan, epi pou m fè pwòp pitit mwen l, pou m ap pale manman Richemond Junior e Anniz, a chak fwa m site non yo, paske mwen vle mete anfaz sou sa. Anpil moun, anpil gason jis di, a, se manman pitit mwen, men non, mwen menm, mwen mete aksan sou li, m pa jis di se manman pitit mwen, li se manman Richemond Junior avèk Anniz. Donk mwen swete byen pou li. M swete pou li anfòm, paske lè li anfòm, li byen, li erez, etsetera. Sou ki moun li pral rejayi? Men sou pitit cheri m yo. Donk se sa ke vrèman m panse se yon bagay pou nou mesye, pou nou vrèman konprann. E nou menm medam, mwen konnen ke gen plis fi ki swiv emisyon an. Mwen vle nou konprann sa tou pou nou eseye diskite avèk mesye yo, fè yo konprann sa, paske li pa nòmal pou yon gason poutèt ou sòti nan vi yon fi, epi pou sòti nan vi timoun nan tou, oubyen pou w ap pale manman timoun nan mal, e sitou lè se timoun yo w ap pale manman mal avèk yo, ou w ap aprann timoun yo derespekte pwòp manman yo, li pa fè okenn sans. Pataje, pataje, pataje. Waww Show. Alò, nou ka remake ke mwen mete plis anfaz sou afè de lè yon gason pa lan fwaye ankò, apre divòs ou separasyon, e ke genyen ki tou bònman abandone pitit yo, ki ekstrèmman grav, oubyen ankò genyen tou ki konn vle pou fi an fè yon seri de bagay, se kòmsi, eskize m ekspresyon sa, pou fi an ta fè chen lan pye yo pou yo okipe yo, pou okipe pitit yo, m pa twouve l fè sans. Men tou, se vre tou ke gen de papa ki nan kay lan, k ap viv avèk madanm, lè m di madanm, m pa pale de maryaj, m vle di papa, manman ak pitit, e ki pa jwe wòl yo. Sa a tou, se yon bagay ke m ap envite nou mesye pou nou vrèman jwe wòl nou. E sa ki trè enpòtan, fòk nou sonje ke la meilleure éducation est celle par l'exemple. Sa vle di, pi bon fason ke w edike yon timoun, se egzanp ke w ba li. Ou gen dwa pa menm pale. Men li pa leve jwenn ke papa l derespekte manman l. Li pa leve jwenn ke papa l ba manman l kou. Li pa leve jwenn yon seri de bagay. Donk, w aprann timoun nan, ou pa menm bezwen di l sa, w aprann timoun nan kijan pou l respekte madanm li pi devan, kijan pou li respekte mari li pi devan, kijan pou l se yon bon père de famille, en étant ou menm yon bon père de famille. Ebyen vwala, mèsi, mèsi a nou tout ki t ap swiv Robert Show, m espere ke nou te renmen sijè a, e m konnen gen anpil bon, anpil, anpil bon papa tou deyò a, m ap swete nou bòn fèt dè pè, m ap swete nou tout sa ki bon. Ebyen vwala, e se te fen emisyon an, alò se fen emisyon an, mwen swete ke nou pataje, ke nou kòmante, li enpòtan paske nou pa di m sa nou panse, m pa menm konn si nou renmen show m ap fè a, e se pa jis di ke nou renmen l, m ta renmen nou konn kisa n renmen, kisa n pa renmen, pataje eksperyans pa nou. M konnen nou timid, mwen te mande evantyèlman pou gen moun ki pataje de videyo kote yo reyaji, pèsòn moun pa vle, pa gen pwoblèm, men omwen di sa nou panse, kòmante epi pataje ak zanmi nou.